Moun fè bagay. Teknik fè bagay pou met nanm, fè nanm desann. Gen teknik fè bagay. Kòman pou taye pou fè bon nanm. Ah bon? Wi. Pou fè kòmsi taye nanm. Kòman yon gason a yon fanm fè bagay. Fè bagay, paske bon m ba w byen. Pou yo fè yon timoun djanm. L'âme dans ce processus, l'âme dans le processus, dans le processus de l'incarnation, dans le processus de l'incarnation, Lam lè l ap desann. M pa di reyenkanasyon non. Prensip de desant nanm nan. On nanm pa ka desann sou tè si l pa wè de moun k ap koupe. Ah bon? Non, se pa mwen menm. Ki dwa nanm nan pou l desann pou l pa wè moun k ap fè bagay? Oh! Se bagay le degajman enèji k atire le syèl. Woy. Yo di w anj te wè fanm yo bèl sou latè san kilòt yo desann. Kounye a la pou on nanm ta anlè se pa fè bagay ki fè w desann. Jou n a konn fòs fè bagay n ap sezi. Oh! Sa di m la? Kòmsi lè yon gason a yon fanm, yon fanm a yon gason. Nonm nan li gade l pa rapò a destine l, nan ki fanmi, pa rapò avèk karma l, ke l dwe desann pandan bagay la ap fèt lan l ap tann ejakilasyon an. Kote espèmatozoyid la antre ovil lan pran l, epi nonm nan kòmanse pwosesis la, menm si ap gen avòtman. Apati de fòs ki degaje. Menm si ap gen avòtman. Apati de fòs ki degaje. Menm si ap gen avòtman? Wi, men nan pwosesis avòtman, nonm nan rete a yon nivo. L ap tann pwochen etap ou an. E sa k fè timoun sa ka pèsekite w. Sa w jete a wi. Oh! M ap pale koze bagay ki pral pale la a. Oh! Oh! Sa vle di ke apati de fòs k ap degaje nan relasyon seksyèl la, ki pral bay enèji an. Enèji an. De tip de moun yo, gon fenomèn yo rele rezonans. Sètadi ke e korespondans enèjetik. La lwa de korespondans. Nonm nan, li kapab atire pa de moun ki rankontre. Ou wè chak moun ki rankontre se yon adisyon, se yon ekwasyon. Gwo bagay w ap pale la wi. E sa fè lè w al kouche yon fanm, konprann se pa nan yon ekwasyon w antre. Alò, ebyen, èske sa vle di, èske sa vle di. Bay kò nou, bay enèji nou. Mwen m frekan papa, m sansib pou sa papa. Ok, e, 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 Non, janm pa mele. Ou pa met kò w nenpòt kote. Kote w ka jwenn mwen konsa? Depi nan vant sou fon pitit pou mwen fò m gentan ap met panse m ap met tèt mwen nan lonbrit ou pou m ap pwograme l fè enfliyans prenatal m pa sa moun monchè. Oh! Sa sa pa ka trap Sa vle di ou nèk pa dwe kouche avè nenpòt moun. Sa fè bon w ap fè 2 zan razè epi w ap vin kote m kòm ougan m ap manje kòb ou a. Sa w di m la a? M ki m responsab ou? Gen fanm ou kouche avè l ou gen giyon pou 2, 3 zan, 5 zan. Wi, wi, ou fin pale la Giyon nèt, ou fin pale la Kati. Gen moun ki responsab ou a. Menm jan, menm jan Makati, gen nèg tou. Gen nèg ki konn bezwen chans, y al chèche Gen fanm y ap pran menm nan yon moun fou. Voye sa m ba di w, gen nèg yo yo fè bagay moun fou. Kisa sa vle di? Non, non, men, men, Non, Pierre Martin, ann pa devye sijè a non, apa. Non, non, non. Paske w konnen mwen menm, si w mete m pale la, m ka fè 10 jou ap pale, ap pale bagay. Wi, wi, n ap tande madam Savana, ou konnen nou t ap pale de. Alò, sa l di an, se toutafè vrè. E menm lasyans rekonèt li, san ke nou pa menm bezwen rive lan wo nivo mistik sa a, se ke On fi oubyen on gason ki chwazi pou li kapab pataje fluid li avèk kò li, tanp li, tanp li, tanp li, le temple sacré qui est dans notre corps, e swa l fè bagay jan n ap di depi avan yè la avèk nenpòt ki, se zafè k gade w. E ou gen dwa pran nenpòt kwa, ke se swa du point de vue physique, sa vle di maladi, Ke se swa de, m ka di. Rale de bagay, move bagay sou ou. Ke se swa du point de vue de ki pral, ki pral gate w, ki pral aji sou ou. Èske w vle m ba w de rechèch ki fèt nan domèn syantifik ke yo poko pibliye? Gon pakèt rechèch. Wi, men m ap di w dènye bagay. Non, men eskize, sou sa w di a, m pral kore w, m pral pi lwen. M ap di w dènye bagay anvan sa. Medam, anvan, alò m ap pale avèk fanm, ki fanm menm jan avè m. Anvan ke nou bay nenpòt ki gason oubyen fanm kò nou, reflechi anpil kisa sa ap pote pou nou paske se pa yon bagay pou w fè konsa. Ok, bon m pral tou pale avè w pou m di w ke poukisa kabal te konn sanksyone medam yo plis ke gason nan domèn relasyonèl, nan domèn kontak sa yo. Se paske. Non, men, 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 Maka di. Byen pase, e Maka di. Byen pase. Maka di maten deba k ap pale. Maka di maten deba. Chak vandredi maten deba. Non, konsa l ap ye. Men pa bliye, gen kesyon yo rele bay mastibasyon an tou. Poko, nou poko konnen sa, nou poko konnen sa. Bon, m eksplike w poukisa fanm bokou plis kòmsi gen de restriksyon ki ta dwe fèt sou fanm nan. Paske. Gason an ka fè sa yo rele tikoun an. Tikoun nan, an ebre, vle di la réparation. Sètadi ke m ka sot nan fanm epire m pi fasil ke fanm nan sot nan nèg li epire l. Mais la nature n'est pas juste, Magloire. Ah non, men paske tu reçois quoi. W ap gen veso pou lave, mwen menm se bay m ap bay. M pa gen anyen pou lave. Donk nèg la se bay l ap bay. Non, non, men se yon resipyan w genyen. Ò, resipyan an, chak sa k antre ladan l fò w ta lave l. E lasyans modèn dekouvri, yo pa pibliye l, yo poko pibliye l. Li pibliye nan yon revi syantifik, sa se ekri ke mwen menm mwen genyen, m akò pa de li. Li pran 3 zan pou matris yon fanm lave yon nèg ke w te an kontak avè l. 3 zan? Wi! Non, non, 3 mwa di. 3 mwa, li pran 3 mwa pou li pirifye de nèg ou te an kontak la. Cela signifie ke w konn sa k riske rive w? Ou ka nan kontak a yon fanm. Ou fè yon pitit avè l, ou fè ADN ou wè l pitit ou, epi l pran tanperaman yon nèg madanm ou te taye depi 3 mwa avè l. Woy! Wi! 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 Non, men, e Makati, sa w di a la, se bagay serye menm li ye. E gwo konfesyon m vin ranse. Makati, ou wè sa n ap reprann ankò. N ap reprann. Pitit la pitit ou, sèt, men konpòteman pitit lan. Li pran 3 mwa pou enfliyans. Wi, wi, wi. Alò, enfliyans nèg la fè bagay avè l anvan. Ya, ya, ya. Pou vibrasyon. Sa vle di l kapab gen konpòtman e premye nèg la. Ya, sa vle di ke lè yon fanm konprann w ap bagay pa vin ranse la. Ou konn fè yon timoun epi ou wè l plen tanperaman k pa gen rapò avè w. Donc, quand on parle du chakra sacré, le temple, le temple intime, c'est vraiment un espace. Mouladara, Mouladara a pati de baz la, chakra de baz la. Fòk ou pwoteje l. Ya. Ou pa ka. Mouladara e Kundalini an, se enèji k pèmèt monte an fèt apati de chakra de baz lan ki Mouladara. Kèlkeswa, ou nan sanskri kounya, m ap antre avè w, ou wè langaj inivèsèl lan, ou nan vodou, m ap di w ke poto mitan an, e nan kontèks sanskri an w ap di an, enèji sa yo rele Kundalini an, li pwopaje an de tip denèji, yon prensip mal, yon prensip feminen, e yo rele l Ayida e Danmbala nan vodou an, nou rele l nan tradisyon sanskri an, Ida e Pinga e Pingala, atravè Sushumna, ki se poto mitan. Sushumna se poto mitan, tout endyen, tout moun nan bagay w ap di w ke wi, Ida e Pingala. Enben se Ayida nou, e se Ayida ki Ida a, se li Ayida a. Ok. Ok. Wè, se prèske langaj yo prèske idantik. Nou a, nou te gen yon syans inivèsèl de la maji. E atravè le langaj la konfizyon nou pèdi l, epi n ap goumen pou mo. Donk tout se résume Ida e Ayida se ressemblent. E kèlkeswa moun ki gen filozofi oryantal lan, nan langaj sanskri an, Ida se pati feminin de sèpan an. E se sou fòm sèpan yo dekri l atravè chakra de baz lan ou kolòn vètebral lan, nan de enèji k ap monte e nan poto mitan an. Donk atravè sa. Ya, w ap byen pase la. Ok, ok. Ok? Sa vle di ke men sa nou vin regle kèlkeswa sijè mistik, m pa bezwen ni pa ni anyen, eskize, m pa di m pa bezwen papye, gon lè m ka vin a papye. M pa bezwen ni anyen devan m pou nou pale de sa. Si w vin sou Ayiti, mwen menm mwen vle nou pale de sistèm nan, espri ki kache dèyè sistèm sa yo mande Nou pral pale, nou pral pale de sa. Espri mistik ki kache dèyè sistèm. Nou pral pale de sa, Esaü. Men mwen panse ke sa n ap devlope a la, li ankò mye. Aprè n ap gen pou nou pran sistèm nan petèt yon lòt chapit, paske w la. Men, sa vle di ke nan tout sa, nan tout rale w t ap fè la, pa rapò avèk kesyon relasyonèl la, e fanm a gason an, e jounen jodi a la, yon fanm ta sipoze konprann ke gon fason pou l jere bòbòt li. Oh, zafè pa l. Si l pa konnen, zafè pa l. Èske w ap di a se yon gwo koze? Ou di se 3 mwa, ou di se 3 mwa. Li pran 3 mwa, se klè. Li pran 3 mwa. 3 mwa etid fèt sou li. Pou netwayaj, pou kiraj ejakilasyon fèt. Non, men nou klè. Nan matris la. Menm jan nou ka di ke yon gason fè pou fè atansyon nan ki vant l ap lage pitit li. Ya, yon gason dwe fè atansyon, men. Non, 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 nan ki vant l ap lage jèm li? Nan ki vant l ap lage jèm li? Non, e pa sèlman o nivo de vant l ap lage jèm li. Mentnan, nan yon kontak seksyèl, nan yon kontak seksyèl, gen de bagay ki antre, de sant ki antre rapidman an relasyon, menm avan de sant ou wè konekte yo. Ah bon? Sètadi ke ou wè kòk lan a vajen an ki konekte an, sant ki antre an relasyon emosyonèl pi rapid lan se lonbril lan. Oh yeah, oh yeah. Le sant ara. Si w ap ranje yon fanm, se nan lonbrik li pou mete bagay la. Voilà. Sa vle di ke, e pou detounen se nan lonbrik tou. Le sant ara le poukwa? Paske lonbril lan, se li menm ki lye avèk kesyon dlo an. Or, kesyon dlo an o nivo di vant, se la lune. Or, la lune responsab de la pwokreyasyon e an menm tan responsab de kesyon seksyèl. Lè lalin nan plèn, yo di w ke anpil moun sou fè bagay. Ah wi. Wi, wi, wi. Se poko, se syans k ap jere la. Se pa maji san syans. Yo cho, yo lè yo plèn, yo tout moun cho. Lè an plèn lin. M pa vle mwen menm lekòl mwen. Wi, men, nan Akademi Nasyonal de la Kabal, m pa vle moun pale yon bagay ki pa lojik, ki pa syantifik. Sètadi maji a pou mwen se yon syans. Se sa. Se sa k fè menm pou dirije yon peyi.